N ap di w bonjou e nou kontan avè w jodi a pou n kapab prezante yon lòt videyo ki baze toujou sou building block, sou bloc de construction, se yon fason pou kapab rann dokiman w pi pratik a itilize apre e pi fasil pou modifye tou nan pwochèn fwa w ap itilize yo. Tankou ou fin kreye yon dokiman, ou fin kreye yon pati, ou anrejistre pati sa, lè w bezwen l ankò, ou rejwenn li ankò pi fasil. Se sa ke nou vin kontinye montre w la. Men jodi a nou vin plis pale w de sa ki rele kòman w kapab kreye yon pye de paj pou anrejistre l pou kapab reyitilize l nenpòt, pa sèlman yon pye de paj men yon antèt tou. Vrèman ankouraje w klike sou bouton abòne a pou kapab jwenn rès kontni yo epi aktive notifikasyon an pou toujou update. Word gen yon galri avèk bèl antèt e pye de paj ke ou menm ou ka itilize paske se pou ou yo fèt, se yon itilizatè ou ye, se pou ou ke yo fèt. Men ou dwe modifye l chak fwa ou gen pou itilize yo. Pa egzanp, jodi a m vle itilize antèt sa a, m itilize l ankò. Demen si m vle itilize l ankò, m remodifye l ankò menm jan. Sa se yon lòt tan, yon sik repete. Si ou gen yon antrepriz kote ou itilize yon antèt anpil, sitou nan yon lèt, ou ka kreye l epi ou ensere l chak fwa ou bezwen l. Ou ka modifye youn ki te deja la oubyen ou kreye youn depi zewo. Mwen menm sa m pral fè, m ap kòmanse avèk ensere yon pye de paj. M ap ensere yon pye de paj. Sa m ap fè a pou pye de paj, men ou kapab fè l ansanm avèk nenpòt lòt, nenpòt lòt, tankou yon dokiman an jeneral, nenpòt ke l se antèt, ke l se pye de paj. Sa m ap fè, m ap ale nan ensèsyon dabò. M ap chwazi ensere pye de paj. E la m ap chwazi konsa vid 3 kolòn. Pa yon fason pou m ka fè l konsa. E nòmalman, le pli souvan, yon dokiman ki parèt konsa, li konn gen 3 pati ladan l. Premye pati a konn baze sou copyright la, ok. M ap ensere senbòl copyright la, parantèz, C, parantèz, yon fwa m fè yon espas, li parèt otomatikman. M sa m ekri tout dwa rezève. Tout dwa rezève. La, m ap chwazi ensere yon nimewo de paj la, paske se yon nimewo de paj m ap toujou itilize. Nòmalman, mwen menm se sa m ap toujou itilize. Sa pa vle di ou menm se sa w ap toujou itilize. Men pou dokiman m nan jodi a, se sa m ap fè. M ap toujou ale nan ensèsyon ankò. Nan nimewo de paj, m te pale de pozisyon aktyèl ki li m pral itilize nan moman an. M chwazi paj XX la. L ap pi bon toujou. Nimewo de paj, pozisyon aktyèl, paj XY. Sa ap pi bon. Paske la, pozisyon sa kote li a, l p ap twò bon. Paj XY, wè. Sa pi bon. M efase premye a. Konsa. E lè m fini, m jis mete non antrepriz la la. Konsa. Otomatikman, m gen yon nimewo de paj ki, yon pye de paj ki fèt. Pye de paj sa k fèt la, m jis bezwen fòmate l, fè l parèt nan stil mwen. M ka chwazi, ok, koulè sa, m ap chanje li. Oubyen ou ka fè l jan w vle. Bon, fè l jan w vle. Jan w santi ka fè l byen. Ok, m ap kite avèk sa, m met tout an gra. M met yon ti koulè ladan l ki yon ti jan ki pa fin nwa nèt, ki pa twò. Se yon fason pou l parèt, yon fason. Ban m korije gramè la. Tout dwa rezève. Ok. E m gen yon dokiman ki parèt cool. Men sa k pi enpòtan an, se pa fè l. Tout sa yo se yon bagay ki ka fèt nan yon minit. Jeneral, yon minit pou fè tout sa yo. Yon minit sa ou pral ekonomize 10 è ansanm avè l menm. Paske ou pral gen aksè itilize l toutan. Kounye a m bezwen anrejistre an pye sa. Yon fason pou m ka itilize l lè m bezwen l ankò. Pou m fè sa, m seleksyone tout pye de paj la. Lè m fini, m ale nan ensèsyon. M ale nan pye de paj. Kote k make enregistrer la sélection dans la galerie de pieds de page. E la, li mande m yon non. M ap chwazi ba l yon non ke m vle. Lè m fin chwazi ke non ke m vle bay la, pa egzanp, ok, m ap rele konsa. Ok, pye de paj. De paj an non. Ah, konsa. Donk, sa m ap chwazi, la m ap kreye yon kategori. Poukisa m ap chwazi yon kategori? Se jis pou m ka jwenn li pi fasil. Kategori a, m ap rele li An nou aprann. Epi m klike ok. La m gon kategori ki pral plase nan lis la ki rele an nou aprann. E la, m p ap chwazi itilize le contenu uniquement. M ap chwazi itilize l pito, insérer le contenu dans son paragraphe. Sa vle di, l ap pran tout paragraf la, si te gen yon lòt bagay, l ap kreye nouvo liy pa li, olye ke li itilize menm liy ki te deja egziste a. Epi, m fè OK. La m gen yon tit, yon kategori, m gen yon tit, epi m gen ke m chwazi kontni an nan paragraf li. Epi m fè OK. La nou pa wè anyen k fèt, se sa. Se toujou konsa, men pa gen anyen k fèt, men nou pral eseye wè sa kòman l fèt. M ap fèmen pou m ka fini. Kounye a m kreye yon nouvo dokiman. Kontwòl N. Epi m ap ale nan ensèsyon ankò. Ensèsyon. M ale nan pied de page. La m gen kategori an nou aprann nan. E m gen lòt ki parèt la otomatikman ke m ensere. Otomatikman l ap ensere nan nenpòt lòt dokiman ke m pral ajoute. E si pa egzanp, m ta chwazi, m ajoute yon lòt paj. Lòt paj ke m ajoute a, li gentan di m gen yon lòt paj otomatik, gen de paj. Tout bagay rete konsistan, ou menm ou jis fè yon sèl travay, yon sèl fwa, epi tout rès la w ap kontinye fèt. Nan yon dokiman, li pa oblije sèlman tèks ki gen kòm pye de paj. Ou ka ensere nenpòt lòt bagay, yon imaj tou. M te gentan gen youn ki prepare deja, m ap jis ouvri l, apre sa, m montre w kòman pou ensere li. Kòman w kapab mete l kòm pye de paj. M jis seleksyone l, m gen la ki rele footer graphic. E men, sa a se te yon antèt, se te yon pye de paj ke m fè pou nou aprann, dizon. La m gen sa jan l ensere la, pou m jis retire bòdi lan, son fason pou l parèt pi bèl toujou, san ke moun pa bezwen wè se yon bòdi ke m te itilize. Ou konn fè sa deja? Si w poko konn fè l tou, gen aksè al gade rès videyo pou w kapab wè sa, kòman w ka fè l. La m gen avèk logo a, kounye a sèlman sa m gen m fè, m seleksyone l, lè m fin seleksyone l, m ale nan ensèsyon, m ale nan pye de paj, m ale nan anrejistre la seleksyon, m ap toujou seleksyone l nan an nou aprann nan, m ap jis rele l pye avèk imaj, pye avèk logo, pye avèk logo. E la m ap toujou fè menm bagay la, insérer dans son paragraphe. La kisa k pase? Se menm bagay la w ap fè, sof ke li menm li gen grafik ladan l kounye a. N ap remake ke m pa oblije al aktive pye de paj la pou m ka ensere sa m ensere la. Sèlman sa m bezwen fè kounye a, se ensere l nan dokiman. Ban m fèmen sa pou ka asire ke sa m ap fè a, m pa bezwen sa. E la, m ap jis kreye yon nouvo dokiman. Nan nouvo dokiman an, m ale nan ensèsyon, m ale nan pye de paj, e m chwazi li, ki se pye avèk logo. E mi otomatikman l parèt nan dokiman pa m nan. Byen fasil. Byen, byen, byen fasil. Wè. San ke m pa pèdi tan. Yon moun ka toujou itilize antèt e pye de paj ke Word vini ansanm avèk yo a. Sa pa gen kenn pwoblèm ladan l. Men kreye pwòp pye de paj pa w ka ede w ekonomize tan. E tan se lajan. Tan, non, tan se lò. Mèsi paske w ap swiv, mèsi toujou paske w toujou ret konekte avèk nou nan aprann. Feedback ou yo enpòtan pou nou. Kòmante nan pati kòmantè la anba a pou kapab bay nou sa, kòman w resevwa sa e kisa n ka amelyore pou ou. Epi tou, sonje abòne a chanèl la si w poko fè sa, epi pataje videyo a avèk zanmi w pou yo ka kontinye aprann. Ba li yon like epi n ap tann ou a la pwochèn. Bye bye.